Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bienvenue à votre rubrique Carnet sportif présentée par coach Kenol. Aswè a nou pral pale w de la sélection haïtienne de football. Très bonne opération. Nou pral fè yon kout je nan Ligue des Nations. E dan lentènasyonal, nou pral pale w de la Coupe du Monde U17 e n ap vin avèk anpil rezilta pou ou menm ki tonbe nan Ligue des Champions. Rete branche apre poz la, n ap tounen pou n kapab prezante w votre carnet sportif. Nan memwa Koupe Kloure ak tout mizisyen ansanm Selè ki pa avèk nou jodi a, Fawouch, n ap mache on konpa manba. Hetzer, l'auteur-compositeur interprète américain, revient en 2024 avec Pito Poukom. Après plus de 20 ans de carrière et de multiples collaborations, l'artiste continue à naviguer entre reggae, R&B, compas et zouk et nous offre des titres comme Bam Gato Mwen en featuring avec Mikaben et Mpito Poukom. Disponible sur toutes les plateformes de streaming. Yon lòt fwa, kite n salye tout sipè branche Carnet Sportif. N ap demare enfòmasyon avèk seleksyon feminin. Trè bon rezilta nan kad tounwa entènasyonal k ap fèt nan peyi Turki, kote ke Ayiti nan premye sòti l, li fè yon bon rezilta fas a ekip Jòdani a, l kale l 4 bi a 2. Fò n di ke bitè seleksyon nasyonal sa a, se Anassi Ibrahim, ventyèm minit de je, Amandine Pierre-Louis nan karannkatriyèm minit de je, Batcheba Louis Juste nan karannsetyèm minit de je, Daïna Pierre-Louis nan senkannsenkyèm minit de je, ki pratikman 4 bitè seleksyon ayisyèn de foutbòl. Se yon trè bon siy pou le coach Malou Quignette ki voye yon mesaj klè bay ekip Lachin nan, ki se pwochen advèsè seleksyon ayisyèn de foutbòl. Match sa ap jwe samdi k ap 26 oktòb e dènye match la se madi k ap 29 oktòb, kote ke Ayiti li menm l ap jwe kont peyi Larisi. Nan Lig dè Nasyon, se pral opòtinite pou nos Grenadiers kapab monte an Lig A e jwenn kalifikasyon l pou la Gold Cup 2025. Si toutfwa, nan dènye sòti seleksyon ayisyèn nan, 2 match sa yo, Ayiti ta ranpòte l. Dabò, le 15 novanm, Ayiti ap jwe kont Sen Marten, epi le 18 novanm, Ayiti ap jwe kont Pòto Riko. Ann gade ansanm kòman klasman ye nan gwoup C a. Ayiti sèl an tèt avèk 12 pwen, swivi de Pòto Riko ki gen 6 pwen. Ekip Sen Marten an gen 6 pwen. Epi Aruba li menm ki genyen 0 pwen. Rete pou n swete bòn chans a nos Grenadiers, jan n di l la, si toutfwa yo ta fè yon bon rezilta, y ap tou kalifye pou Gold Cup 2025 e sitou monte tou an Lig A. Nou pral fè yon kout je nan Little Haiti. Fò n di w ke anpil rezilta tonbe pou Little Haiti nan kategori U8. Little Haiti te bat Miami School of Soccer pa 2 gòl a 0 nan U10. Miami School of Soccer tonbe devan Little Haiti pa 8 a 4. Nan U19, Little Haiti bat Albion Football Club pa 2 gòl a 0. Epi, bon rezilta pou Little Haiti Football Club ki bat Plantation Football Club pa 2 gòl a 1. Men lakay medam yo, fò m di w ke Little Haiti fè 0 0 avèk Miami Groove. Epi Caribbean Cup, match ale demi final, Real Hope ki tonbe devan ekip Cibao a pa 3 a 2 malgre on double d'Angelo Exilus, men sa pat sifi, ekip Cibao ranpòte l, men fò m di w ke ekip Real Hope la te fini match la a 10 jwè paske yo te ekope de yon karton wouj. Match retou la, l ap fèt jedi k ap 31 oktòb a 8 è PM. Cibao li menm l ap jwe kont ekip Real Hope la. Nan koup di mond U17 k ap fèt nan peyi Repiblik Dominikèn, kèlke rezilta nan koup di mond sa a. Etazini bat South Kore pa 5 gòl a 0. Lespay bat Kolonbi 2 gòl a 1. Nijerya ki bat Repiblik Dominikèn pa 1 gòl a 0. Nouvèl Zeland tonbe devan Ekwatè pa 4 bi a 0. Gen Japon ki bat Zanbi pa 4 bi a 1. Brezil bò kote pa l fè 0 0 avèk Polòy. Nòt Korea bat ekip Angletè a pa 4 bi a 0. Epi Kenya li menm ki bat Meksik pa 2 bi a 1. Epi pa bliye le 28 oktòb k ap vini la, se dat ki retni pou yo dezinye Balon dò la pou 2024 la. Men non k ap plis site, ou di mwens youn nan pi gran favori, se Vinicius k ap jwe yon trè bon sezon jiskaprezan pou ekip Real Madrid. E pou lekip du Brezil, an palan de Vinicius, trè bòn nouvèl pou le Brezil, Neymar de retour sur le terrain et également pour les fans de Neymar du Brésil, sa son bon siy paske le Brésil de préférence li an kous pou kalifikasyon l pou la Coupe du Monde 2026. Nou pral obsève poz la, n ap tounen rete branche. Nan memwa Koupe Kloure ak tout mizisyen ansanm selè ki pa avèk nou jodi a, Fawouch, n ap machon konpa manba. Hetzer, l'auteur-compositeur interprète américain, revient en 2024 avec Pito Poukom. Après plus de 20 ans de carrière et de multiples collaborations, l'artiste continue à naviguer entre reggae, R&B, compas et zouk et nous offre des titres comme Bam Gato Mwen en featuring avec Mikaben et Mpito Poukom. Disponible sur toutes les plateformes de streaming. Mèsi le fèt ke w te branche, w ap swiv Carnet Sportif. Nou prale nan Lig dè Chanpyon, rezilta match ki te jwe nan kad twazyèm joune Lig dè Chanpyon. Brest fè match nul avèk Bayer Leverkusen 1 but partout. Genyen Lille ki bat ekip Athletic Madrid la pa 3 buts à 1. Barcelone fè yon demonstrasyon sou ekip Bayern de Munich la, l kale l 4 buts à 1. Gen ekip Liverpool la, li bò kote pa l ki bat Leipzig pa 1 gòl a 0. Manchester City fè yon bon viktwa kote ke l bat Sparta Prague pa 5 gòl a 0. Epi Inter de Milan fè yon kout viktwa, men trè enpòtan pou l-Inter ki bat ekip Young Boys la pa 1 gòl a 0. Lòt rezilta toujou nan kad Lig dè Chanpyon, ekip Milan AC a bat ekip Club Brugge pa 3 buts à 1. Gen ekip Arsenal la ki bat ekip Shakhtar pa 1 gòl a 0. Aston Villa bò kote pa l ki bat Bologne pa 2 gòl a 0. Girona fè bat ekip Bratislava pa 2 gòl a 0. Gen Stuttgart ki bat ekip Juventus la pa 1 gòl a 0. PSV fè match nul avèk le Paris Saint-Germain 1 but partout. E Real Madrid vrèman yonn nan pi bèl match ki te jwe nan Lig dè Chanpyon an, kote ke Dortmund t ap mennen 2 gòl a 0 nan Bernabeu fas a ekip Real Madrid la. E Real Madrid avèk yon sipèb Vinicius ki enskri 3 gòl nan match la, ranvèse vapè la nan dezyèm mitan, 5 bi a 2 pou le Real Madrid. Epi Sporting Portugal ki bat a Sturm Graz pa 2 gòl a 0. Nou pral fè yon kout je nan diferant chanpyona ki jwe an Ewòp yo. Nou ap vini avèk top 5 yo. Ann ale an Angletè. Liverpool an tèt avèk 21 pwen. Manchester City gen 20 pwen. Arsenal gen 17 pwen ex aequo avèk Aston Villa. Epi Brighton ki genyen 15 pwen. An Frans, top 5 lan, se Paris Saint-Germain ki gen 20 pwen ex aequo avèk Monaco. Marseille an twazyèm pozisyon gen 17 pwen. Lille gen 14 pwen. Lens genyen 14 pwen. An Itali, top 5 lan, se Napoli ki an tèt avèk 19 pwen, Inter gen 17 pwen, Juventus gen 16 pwen, Milan AC gen 14 pwen, epi Fiorentina an senkyèm pozisyon gen 13 pwen. Kòman sitiyasyon an ye nan peyi Lalmay avèk top 5 lan, se Bayern Munich ki an tèt avèk 17 pwen, ex aequo avèk Leipzig ki gen 17 pwen, Fribourg gen 15 pwen an twazyèm pozisyon, Leverkusen gen 14 pwen epi Union Berlin ki genyen 14 pwen. Lekip de Barcelone an Espay an tèt avèk 27 pwen, swivi de Real Madrid ki gen 24 pwen, Atletico Madrid an twazyèm pozisyon gen 20 pwen, Villarreal gen 18 pwen an katriyèm pozisyon, epi Athletic Club li menm bò kote pa l ki genyen 17 pwen. Epi pou en finir, un peu de basketball, LeBron James avèk lekip Lakers la k ap make listwa une fois de plus. Li menm se pou la premyè fwa nan istwa basketball, papa a pitit ap jwe an pwofesyonèl. LeBron James, Bronny James, yo tout de devan tout la famiy, sè, papa, manman, yo tout yo te la, yo t ap gade papa yo avèk pitit, an palan de Bronny James k ap jwe pou ekip Lakers. M panse ke n pati la pou yon trè bon sezon avèk ekip Lakers la ki ranfòse l pou ke li ta ka ranpòte se rèv LeBron James pou ta ranpòte NBA a pou sezon 2024 a 2025, pè e fis, yon fason ke pou l ta antre vrèman nan lejand du basketball. Se la n ap kanpe avèk Kanè Spòtif la. Merci à chacun de vous. Pa bliye, sèl jan w kapab sipòte n, se abòne avèk chanèl la, share li avèk otan de zanmi, fanmi ke w kapab, e sitou kite yon kòmantè k ap pèmèt nou menm nou amelyore pou n kapab ba w yon sèvis de kalite. Prezantasyon e pwodiksyon Coach Kenol, e pou tout sipò ou bezwen fè piblisite, se 786 560 04 07, ankò 786 560 04 07. Nan teknik la, ou te genyen Sébastien Walchin, epi yon reyalizasyon de Jean-Claude Vivens. Merci, à la prochaine.